Isvana. Di nou non, poukisa ou la jodi a? Akoz m nan kont avèk mari m ki vini ki sot nan koupe palmis avèk yon lòt ti frè m. Men ti frè a pa viv nan kay la ansanm avè m. Kounye a li vini li jwenn m ap trense tèt mwen. Li vini avèk 4 gode diri. Kounye a la menm li di m mezi yon gode diri pou m bay Tizo, Tizo a e ti frè m li ye. Kounye a la menm m di yon ti pitit m genyen ki gen 10 an, m di Ketlèn, li rele Ketlèn. M di Ketlèn kote w te wè gode 2000 ka? Wi, li di m konsa, gode 2000 ka m pa wè l non manman. Konsa l reponn nan pawòl li di, bon m konnen timoun ou an yo menm avè w ye. Men li sou l pa ka kanpe dwat menm. Li di konsa, m konnen timoun ou an yo menm avè w ye, e manman vakabòn ou ye. Yon sèl kou a, san m pa menm di l anyen non, e manman vakabòn ou ye, timoun ou yo menm avè w ye, depi w gon bagay lanmou e jete, e jete w ap jete l nan mezibwa, e ou pa konnen kote l ye, lè fini w ap vin mande l, o e jan w ye a e konsa pou rete. Konsa m pran lapawòl, m di Renald, kijan w wè m ye? Li di e vòlè w ap plede ranmase, e vòlè pou toujou ranmase. M di bon, m gen 2 pitit ansanm avè w, menm lè youn mouri nan movèz kondisyon, m gen 2 pitit ansanm avè w. Pou m ta gon nèg k ap chaye bagay vòlè, pot ban mwen, w lan kay ansanm avè m pou ta sitire bagay vòlè ap antre nan kay la, m di e nonm w ap sal pou granmesi. M di m konnen depi w sou, ou sot nan travay ou bwè kleren, w gon pakèt dwòl pawòl w ap di, m pa okipe w. M di ban m trese tèt mwen. Konsa m ap detrense tèt mwen, m ap fè trens sa, m te gentan fè sa yo. Sa yo m vin avè yo la tou detrense. M tande kout koulin pati nan tèt mwen plo, m di rete Renald. M di a. Bon m pa nan kont ansanm avè w w ap tire koulin dèyè m san m pa nan kont ansanm avè w. Konsa m wè li kenbe kòlèt mwen konsa. M di a ou pou tout bon? Li rale koulin nan. Li menase m koulin nan. Lè m wè l pou tout bon gon kouto m pran kouto a. Konsa pandan m kenbe kouto a, li mare goumen avè m. Goumen move, li mare goumen avè m. Kounye a li frape m atè. Kounye a li ban m kout manchèt la. Men kote li ban m kout manchèt la. Kounye a lè m wè li pou tout bon, li mare goumen avè m. L ap ban m kout tout nan tèt mwen la, l ap tire kou sou mwen. Men m atè a, m pa ka fè anyen. Kounye a la men tout kote, li ban m yon pati kout baton. Men tout sa yo. Tout do m yo men, tout men, tout kraze m nèt. Lè m wè l ap touye m, m rele anmwe. Kounye a la menm, ak tout sa m anba l. Li desann yon sèl kou sou kouto a. Men an tire moute konsa, kounye a desann li desann sou kouto a, li tou blese. Konsa l blese a, a tout sa lè m wè bagay m ap kouri, e lè m ap moute kay yon kouzen m ki rele Donèl, kounye a la menm e lè gon ti pitit kouzen m lan, madanm kouzen m lan ki sot nan dlo, li di kouzen m lan konsa, men Renald mouri anba wi, m di Renald mouri, mwen m pa ka di w kot kouto a pike l. M pa konnen kot kouto a pike l. Li di men Renald mouri anba wi, m di Renald mouri konsa kouzen m lan di rete ti nonm. Kote w jwenn sezisman sa yo wap vin bay moun la? Ki Renald ki mouri an? Kounye a, di nou non, e èske ou te toujou konn nan goumen ansanm avèk li? Men a tout sa, lè l vini, tankou sot nan travay, li konn vini l ap joure, kounye a lè l vini sou l ap joure a tout sa, m konn abitid li, m pa nan plede pale ansanm avè l paske m konnen depi l vini e sou djèl li vini ansanm avè l. Li toujou konn bwè, li toujou konn. Wi, l konn bwè, l toujou bwè anpil kleren. Li toujou goumen avè w? Gen de pafwa l vini li sou, li pa nan goumen avè m, men gen de pafwa kòmsi e fòk la k ap eksite l e santi l santi l te ka touye m. Kòm ou di l te gentan deplase, nan lè ou di moun nan di li kòm kote li mouri an, ki reyaksyon ou fè? Reyaksyon m fè a tout se sa, lè pou si tèlman m pa t konn si l mouri, ti pitit m gen ansanm avè l la, e lan men m li ye. Lè m wè bagay kounye a m ap moute, m te avèk jip sa sou mwen avèk yon bout pantalon. Kounye a bout pantalon an men l anba. Kounye a la menm bout anlè m sa te kale. Akoz m ap trense tèt mwen an. Kounye a lè m wè papa m ap vini, abitid m konnen papa m konn vini, li konn dèyè pou l kenbe m, pou l ban m kou. Kounye a m ap pike moute, m ap pike moute. E lè m rive kot kay kouzen m lan, e lè di pa gen moun nan zòn nan, bon a tout sa m pa t pou mawon. Kounye a m wè m toutouni, papa m ap vini, m oblije m pa rete, m konn abitid papa m. Kounye a e lè papa m di pa gen moun nan zòn nan, anmwe vwazinay sekou. Kounye a tout sa m moute kay yon kouzen m lan pi wo. Kounye a lè m wè bagay m pran yon rad m mete. Konsa papa m tou kenbe m, pandan papa m kenbe m, li desann ansanm avè m. Kounye a lè l rive, lè l rive l pase kot mari m lan mouri an nan kay la, li pase avè m, li konbyen moun nou desann, a tout se sa, li di l pral remèt mwen kachè. Gon kazèk bò lakay la, li di al kote l pou l vini. Kounye a tout sa, kazèk la pa t gentan vini, yo deplase kay yon chèf ki rele Dinèl tou pre lakay la. Men, pou m sot lakay pa m nan, kot mari m nan mouri an, pou m al kay chèf Dinèl la. Men misye gen fanmi l, yo gentan ban m kou, genyen k ban m kout baton, genyen ki ban m kou nan tèt. Kounye a, lè distans pou m rive, yo ban m anpil kou, yo makrake m. Apre sa, lè m rive kay chèf la, atout lè m rive, yo mande pou chèf la akonpanye de twa moun ki te ansanm avè m. Vrèman vre, li pa t gen rad sou li, li mete rad sou li. Kounye a la menm, atout se sa, li fè de tout mwayen, li mete m nan komisarya. Men, apre, yo vin di konsa, o, si fanmi l ki sot nan menm zòn avè l la, yo te jwenn mwen, yo t ap touye m, menm dife yo te ka mete sou mwen. Ok, di nou non, kounye a, nan ki lè mari w la te sot travay e aksyon sa pase? Nan blòk lè l te ka pase midi, paske menm manje m te gentan fè pou li, li gentan manje. Ou di pandan w te nan diskisyon avè l la, ou te pran kouto. Men ak ki entansyon ou te pran kouto sa? Men lè m wè lamanchèt la, e pa pou di w e kouto a m ta pran non. Lè m wè lamanchèt la, m wè l vle deside l vre. M fè yon jès tou, e fanm m ye mezanmi. M fè yon jès, moun nan ak yon manchèt li leve l anlè l ap koupe tèt mwen. M jwenn kouto a, m di konsa, lamanchèt la, fò m ta gen yon bagay nan men m tou pou si l ta anvi tire manchèt la dèyè m pou l pa ka tire l dèyè m. Men se w pa t gentan tire kouto a dèyè l? Non, li blese m anvan. Ou tire kouto a, èske ou pa t konn si li t ap tiye misye? Non. Kote kouto a te pran l? Kouto a, yo di m alafen jan l te rete a, yo di m konsa, se anba kou l, m pa konnen si anba kou l li pran l vrèman. Tande, mesye. Ou di se pandan ou mare goumen ansanm avèk li, li tonbe sou kouto a, kouto a blese l. Wi, li desann yon sèl kou, li sou. Kounye a tout se sa, lè m vini, e lè y ap di m konsa anba kou l blese, men jan l desann sou kouto a, pwent kouto a anlè wi, m kenbe l konsa. Li sou mwen atè a, kenbe pwent kouto a anlè konsa. Jan l sou l ap kilbite a, l desann sou kouto yon sèl kou, men e pa pou di w m fin pran sa deja. M pa ta ka fè elan ak ponyèt la e koud sa koud. Li desann sou kouto yon sèl kou. Ok. Pandan n ap goumen, li desann sou kouto a, èske ou pa santi li te fè yon, li pa t fè yon okenn bri? Epi tou, èske ou pa t remake san? San wi, m wè san wi. Pandan, men m pa t wè san an sou lechan, e lè papa m sot dèyè m anlè, e lè m pase, m wè san an nan lakou a, kote l mouri an. Men ki rezon k fè w deplase si toutfwa li sou ou pa konn si li mouri ou pa wè san poukisa w kouri? Non sa k fè m kouri plis ki sa k fè m kouri e paske papa m ap vini an e paske papa m ap vini an m gon kapris pou papa m. Kounye a kòman w santi w pa rapò avèk moun sa ki mouri w di ki se mari w, selon sa w di se akoz de moun li mouri? M santi m pa alèz menm paske sa k fè m di w m santi m pa alèz paske se pa mwen menm ki fè kout kouto a. Lè fini tou, m santi m ap mal viv. Men m pa ta janm gen kè paske m pa yon moun ki konn fè krim, ki konn fè mal. Paske m gen 2 pitit ansanm avè l, 2 pitit m gen ansanm avè l la, sa vle di m te fè yon premye ti gason ansanm avè l. Kounye a, de jòt de jalouzi lè l vini, li jalouzi pran l, li pran ti pitit la. Lè sa m pa t la non, te yon peryòd fèt, m t al wè marenn mwen. Kounye a li pran ti pitit la, li soti ansanm avè l, dèyè do m. Kounye a e pandan m kay marenn mwen an, gon moun, bann sè m yo sot anlè, m tande y ap rele anmwe, mezanmi, kot Dada? Pitit Dada mouri anba palmis. M di mezanmi, bon m fenk kite yon timoun nan yon kay, kounye a la menm pou l al mouri anba palmis, jis lòt bò kay a metal al ansanm avè l. M tande pou le moman, li di konsa, m pa t wè non, li pran ti pitit la, li mete l chita, kounye a l ap koupe palmis lan. Kounye a la menm ti pitit la menm ap kouri lè l wè palmis la ap vini, li di mezanmi m pa prale kite papa m non. Konsa palmis lan tonbe. Pandan l tonbe a e sou fas li l tonbe, tout tèt li la yo kraze. Tout trip li te sot deyò. Sa vle di te gon pitit deja ki te mouri? Wi, premye ti gason m te gen ansanm avè l. Kounye a menm m vin gen youn la ansanm avè l, yon bebe l ye l nan tete. Daprè jan w pale la, relasyon w ansanm avèk mari w pa t anfòm. Men poukisa w te chwazi rete avèk li? Poukisa w te chwazi rete avèk mari a? Men gen de seri de moun ki toujou di m konsa pa rete ansanm avè l. Men depi lè l te fin fè bagay la sou timoun nan wi, yo te di m konsa pa ret ansanm avè l. Men tanzantan pou m ta ale kòmsi m gon bagay ki kenbe m, kòmsi m gon bagay ki sitèlman kenbe m ki jennen m tanzantan m di konsa m p ap ret ansanm avè l. Men li menm detanzantan l ap pale ansanm avè m, li di mwen menm m p ap jwi tan m. M toujou poze l kesyon, m di konsa bon, an ki fason m p ap jwi tan m, m pa fè krim, m pa fè mal, tout afè m pou moun, m pa sere anyen pou moun, an ki fason m p ap jwi tan m? Kounye a gen de pafwa lè m konn gen ti diskisyon ansanm avè l, m gen frè m, m konn rele frè m yo, m poze yo keksyon, kounye a jiskaske yo konn antre de li menm plizyè de fwa tou li konn gen kont ansanm avè m, l ale, li tounen, m pa ka di w si se kèk fòk, lè fini tou, gen de pafwa m konn fè konbyen mwa m pa pale ansanm avè l, li vin kot fanmi m yo. Gon epòk, tankou ti pitit sa m fè ki nan tete a la, M nan kay ansanm avè l, li leve yon diskisyon ansanm avè m konsa. Li leve diskisyon ansanm avè m, l ale. M kòm pase mizè a ti pitit la nan vant. M fè 4 mwa. 4 mwa m fè a, m di konsa m ansent, menm lè m ansent jan m ye m ye. Kounye a l al viv nan peyi l. 4 mwa m ap soufri avèk 2 sak sanpapa nan men m nan yo, plis sa ki nan vant mwen an. E moun k ap lonje lamen ban m. Kounye a la menm pandan gon vèy nan peyi. Pandan gon vèy nan peyi. Kounye a la menm gon frè m ki leve l al nan vèy la. Li rele, mesye a rele Renald. Kounye a frè m lan di Renald, men jan m wè Dada ap viv, m te gon premye pitit ansanm avè l. Ok madam, e ou devan kamera laprès pou jodi a, kisa w ap mande avèk jistis, kisa pou ta fè pou ou? Pou yo ta fè pou mwen? Wi, an palan de jistis. Tout jistis, sa m ta di, m gen 3 timoun ki pa gen papa nan men. Men, m yon kote, yon kote m pa konn kote yo ye. M pa konn kote yo ye, m ap viv yon kote. Dayè, e men menm ki manman yo, e mwen ki papa yo, e mwen menm e ti kòmèsan m te konn fè akoz pou m ka voye yo lekòl. Paske e mwen ki konn sandal yo, e mwen menm ki konn tout e de tout. Mesye m t avè l la, li pa travay tè. E ti dyòb anlè l fè. Gen de pafwa e mwen menm ki konn plante grenn pwa nan lakou a, m plante ti mayi, m mande timoun eskwad. Kounye a yo travay li, m menm plante ti bagay nan lakou a. Sa m ta di, m ta di mezanmi nou pa kenbe m di. E nan diskisyon m te ye a mari m sa pase konsa lè fini tou, m pa gen kè pou m kanpe tou. M santi m san fòs depi jou a menm manje m pa ka manje akoz sa ban m pwoblèm anpil lè fini timoun nan yo m pa konn kote yo ye, m pa konn si yo manje, m pa konn si yo benyen, m pa konn si yo gen rad pou yo mete. Ok.